30 746 Ayisyen ki di Johnson, nou vle genyen liy ayeryèn pa nou nan dyaspora a, yon liy ayeryèn pa dyaspora pou dyaspora. Nou pledge 55 milyon dola. Sa vle di, nou di m ke nou pare pou nou envesti, pa bay, 55 milyon dola. E nan 55 milyon dola sa a, lè nou envesti li pou nou jwenn pwofi e pou nou jwenn benefis e pou nou gen fyète konnen ke dyaspora a deside mete yon liy ayeryèn sou pye ansanm pou kont li. Mèsi. Nou fè istwa, dayè, lè m lanse pwojè sa, m pa t atann aske m te jwenn 1000 moun. Mwen sign up a website la pou nou gen 1000 moun ki pledge. Nan 2 zè de tan, website la crash. So kounye a m di, bon, ok, si gen angouman sa, nou pral ogmante l pou 20 000 moun. Nou ogmante l pou 20 000 moun avèk yon ti degi. Nou rive. Mwen genyen bèl nouvèl pou nou. Premyèman, nou kanpe pledge. Apati de jodi a, ou p ap ka pledge ankò. Lwe avyon bay Spirit Airlines. Mwen di yo nou bezwen 3 nan avyon yo a pou nou fè wout Florida, Ayiti, New York, Ayiti, and evantyèlman Chili, Brezil, Ayiti. But sepandan, objektif la se ta pou nou te ajoute Lafrans, Kanada, pou nou grandi estrikti sa a.